konvèti, Jezi ap vini. Amèn. Alelouya. Vin konvèti. Vin konvèti, Jezi ap vini. Jezi ap vini, l ap vini. Vin konvèti, wi. Li pa lwen ap vini. Vin konvèti. Vin konvèti. Jésus appelle nous, repentez-vous. Vin konvèti. Repentez-vous, repentez-vous. Amen. Hey, alléluia. Vin konvèti. Jezi ap vini. Amen. L ap vini, l ap vini, l ap vini. Li nan wout. Hey, li nan wout. Vin konvèti. Li nan wout. Vin konvèti. Hey, alléluia. Jezi ap vini. Qui êtes-vous? Vous présentez cet l'évangile. Ban m prechèz. Sèvitè m nan. Ah. Kòman w ye la menm? Tout moun anfòm. Monchè, nou pase vin ba w levanjil la la. M ap byen kontan resevwa l. Ou konnen pa gen anyen k fèt san levanjil. Si w pa gen Bondye anndan w pitan m, pou w goumen avèk demon sa yo, ou p ap alèz non. Ou p ap alèz. Oh papa, nan etid la, Jan 3 vèsè 16. Men ki fè w te di Jan 3 vèsè 16? Paske Jan te gen yon kouzen ki te rele 16 nan Apokalips. Wi, wi. Lè w di mwatye, mwatye 4 vèsè 5, se lè sa mwatye ta pral pran endepandans li, lè Jezi Kris ta pral pran pou mwatye. Ou pa t konn grenn pawòl sa non pitanm. Non, pè. Monchè se Bondye k voye nou la pou konnen. Nan Ezayi 11 vèsè men, Ezayi se t on nèg ki te pwofetize. Amèn, amèn. Ezayi se t on nèg. Ay, ay, alelouya, Amèn, amèn. Ezayi se te yon nèg. Lè si l pa jwenn manje, gen de kote l pa pral pwofetize. Èske gen manje? Gen manje. Ok, amèn, alelouya. Ezayi, e tèlman chapit Ezayi a long, m p ap gentan fin esplike w li. Lòt pastè m nan ki avè m nan, li pral ba w kèk vèsè. Monchè pitanm, ou wè lè w ap gad Jovenel 3 vèsè 8, li mande pou konvèti. Wi, li mande pou tout bagay sa yo. Amèn. Men èske w vle konvèti? Wi, pè a. Ok, li deside konvèti. N ap kòmanse priye pou li. N ap priye pou li. Amèn. Alelouya! O Letènèl ki kreye latè e diri, si pa gen diri m p ap preche levanjil. Amèn. Hey, alelouya! Jezi ou fidèl. M ap mache avè w. Hey, alelouya! Ti gason sa depi sou fòm figi l, figi l make wa fè l. Hey, alelouya! Amèn. Hey, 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 fout, hey, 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 hey. Hey, alelouya! M ap mande pou ba l on dan, on don, on dan vòlò kabrit, vòlò bèf. Alelouya! Misye ap beni la, bèl don. Alelouya! M ap mande pou bèt moun pa nou zanmi pou li toujou ap bonn. W ap beni. Hey, alelouya! Amèn. Si Lespri Bondye voye m, li di m konsa. Hey, alelouya! Hey, ababa sa. Amèn, sèvitè. Amèn. Hey, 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 hey. Amèn. Li di m konsa. Si w pa vòlò bèt moun yo, ou p ap sove. Wi. Menm twalèt ou twalèt fò l veye w li pran l. Ay, alelouya! Fin di, fin di Lespri a. Hey, Sentespri a. Hey, Sentespri a. Fin di Lespri a. Wi, wi. Jezi ap vini, fò w konvèti. Èske w kwè tout sa k sot fèt yo la, pitanm? Wi. Ou kwè nan tout bagay? Nan tout bagay nèt. An ok, pitanm, pa gen pwoblèm. Lapè Bondye avè w. Amèn. Sèvitè n ap. Kèt, depi maten m pa gen kontwòl may pou sot nan bri an non men misye fè m kanpe la dat sa, dat sa misye fè m kanpe la, li pa vin kote m. Kèt, ban m eseye m rele misye mwen, misye toujou disponib, ban m eseye rele l m wè. Kèt, misye disponib wi menm. Bon, konprann non, pastè a. Sentespri reveye moun dòl boy. Hey. W ap pral pouse pou li. Hey, alelouya. Hey, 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 hey. Sentespri a moute m pi rapid. Wi, wi. Alelouya. Hey, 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 abakanta laba yasaka. Hey. Amèn. Alelouya. Hey, fout. Hey, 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 hey. Jezi. Hey, alelouya. Papa. Yo ma ya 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 ya. Sentespri reveye m wi. Kèt! Poukisa l vin sone m lè li kanpe m nan entèvansyon m? Ey! Ey! Alo, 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 alo! Alo, alo, Malbous. Wi, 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 wi. Yo, misyon m bezwen jere la trè enpòtan, papa. Ki misyon l ye la? Ah, misyon trè enpòtan, baz. Èske w konn wè ti granmoun ki konn mache a baton? Wè. Sa bon sou moun ni nan zòn nan. Granmoun nan, hein, sa granmoun nan gen? Ah, misyon trè enpòtan, baz. Menm jodi a m ap manje misye. M ap manje misye, sa fè m rele w la. M gentan konnen depi m rele w, m ap jwenn ou. Oh! Ou se yon moun, ou toujou sou dil. Se sa k fè m rele w. Ok? Oh, bon nèg la avè m li ye. M pa kwè m ap ka manje l. Bon zanmi m wi. Ah monchè, poze w. M gen prèv pou ou wi, kouzen. M gen prèv pou ou, Malpous. Sa w konnen? 2000 dola, kouzen. Sa w vle, sa w vle, vini. Si w pa vle tou, tou di m. 2000 dola? Wi. Sa w di, sa w di? Ah, ok, ok, ok. M ap ba w sa sou de ti chèz. Ah, alèz monchè. M ap ba w sa sou de ti chèz. Alèz Malpous. A yon sèvitè m t ap preche la, m pral ba w sa sou de ti chèz talè la. Ok, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Mesye, oh. Sèvitè mwen wè t ap pale. Ah, on frè legliz mwen te rele m wi. Ou al priye avè l? Mwen al priye avè l. Ah bon, ok, an nou fini a misye la pou nou fè misyon. Ah men mwen fin fè espri a, m p ap ka rete non. Oh, ou prale? M ale, m ale. Oh, sèvitè, ou kite m pou kò mwen? Ah, m kite w, m ap vini. Ah bon, ok, sèvitè. M gou nou kapab. Wi. Ok. Ou tande sa yo di w la, sèvitè. Ou sipoze manyen afè moun. Ou sipoze pran tout sa k pa pou ou, tande. Èske w tande sa yo di w la? Wi, pè a. Monchè, misye two pran Jezi serye wi. Monchè pran Jezi serye. Lòt sèvitè ale. Ou pa gen manje anndan. Bon, yo fè arenye anndan la. Plen arenye. Ou kwè sa l di m nan se vre? Plen arenye. Monchè, m ka al gade? Non, pè a. An bon oke pitan. Pa gen pwoblèm. M ap pase wè w wi. Pa ban m vizit. An bon oke. Hey, grenn nan mouda bon moun pa chache. Hey, dòmi, dòmi deyò leve bòdè. Hey, ale, ay, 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 ay. Hey, hey, sa m pa wè yo. Nou bezwen moun wi. M gen lontan m pa ba nou manje. Hey. Pèdèsinò. Pèdèsinò. Hey, ay, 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 ay. Hey. Hey, ay, ay, ay. Hey. Pèdèsinò, kote w chache a, m ap pran w. Dèsinò. Yo kòmanse pè m. Hey! M manje dèsinò. Sa pa mwen, sa se pou dyab la. Hey! Hey! Sipoze tande rèl, fò m rele lòt la. Ah, ok, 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 ok. Sipoze tande rèl. Sipoze tande rèl. M poko tande anyen non, men depi maten sa nèg yo pa rele m kanpe la, m ap boule, m ap boule solèy midi. Oh, bon nèg yo bay pwoblèm nan zòn nan. Fò m te mache a telefòn mwen an, gade m wè. Oh, kote rele Toto ap rele m wi. Gen mal pou sot. Poze, poze. Oh, depi maten yo mete m kanpe la menm m pa gen kontwòl ou menm. Sa k tonbe menm, sa k tonbe mal pou sot? Woy, m ap byen travay wi. Oh, w ap byen travay? An gran bèt. Yow, si m di w bagay w ap di m manti. Sa l ye la? E blag m ta fè wi menm. Lè di l? E blag m ta fè wi. Bon misye pwèske 3 ka lanmò la ou di blag. Ah e blag m ta fè, kòb sa wè m t ap di w lan, s on kòb m te genyen menm pou m te gen yon bagay serye pou matant mwen t malad wi menm. Woy, kòb la m touye l? Woo shit! Misye mete m nan cho. Mesye ooh! E sa m pral fè nou menm? Ka nou trete mesye. Misye pa respekte yon pyè non. Gade yon tenten misye fè m wè lè pè a pou granmèsi li. Lè pè a pat menm fè m anyen non. Nou t al preche levanjil ansanm wi. Oh, gade yon lavi non. Fo pastè, fo ougan. O papa. Bon, poutèt sa misye fè a, m pral fè le pi a releve ankò. M pral voye tap pou mwen nan mouda l. O papa. M ap voye tap pou mwen nan mouda l.